M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Ariel Henry, pandan ou premye minis lan, nan ki pi gwo krim ou patisipe? Asasina prezidan Jovenel Moïse. Oh oh! Sa w di m la, gwo deklarasyon w fè la wi. Kòm ou pa vle kite pouvwa a, ki pwojè ou genyen pandan 2024 la la? Lavi chè ak chomaj, ensekirite ak kidnaping. Oh! Tout bagay sa, ki pwojè ankò? Gaz pral monte. Farin pral monte. Angrè pral monte. E gen posibilite pou pri anpil lòt pwodui monte tou. E de chantè pale. Ah monchè wap fin avèk pèp la nèt monchè. Moise ou tande bagay yo. M te avèti peyi an. Ah ou t avèti peyi a vre. Ou t avèti peyi a sa. Bon Moise, pandan Ariel pa vle kite pouvwa a la, konbyen kòb ou panse l gentan pran nan kès leta a antou? 850 milyon dola meriken. Oh tout kòb sa, li ka pran plis. Ban m mande l pou m wè. Ariel Henry, pandan ou sou pouvwa a la, konbyen kòb ou gentan pran nan kès leta a? Plis pase 1000 milyon dola ameriken. E de chantè pale. Oh, tout kòb sa, 1000 milyon dola. Ah, Moise, li pran plis wi. M mande Ariel, li di m si pase 1000 milyon dola. Li pa di m ni 1000 milyon an won non. Li di m pase 1000 milyon li gentan pran. Moise, si Ariel ta mande m ki moun ki sot di m e ou te pran 1000 milyon dola a, kisa pou m di l? Si l ta mande m ki moun ki di m sa? Atake m. Ah ok. Di l atake w. Ah ok, pa gen pwoblèm. Ah ou pa pè l vre. Non, jamè. Ariel, lè w ap pran kòb peyi a, kòman ou pran l? Pa jou, pa mwa oubyen pa semèn? Chak jou. Oh oh, an, chak jou? Moïse Jean Charles, se Ariel. Ki pral lage Ayiti nan twou. E de chantè pale. Wi, se Ariel ki pral lage Ayiti nan twou. Wi, e sa l ye menm wi. Ariel ou tande wi. Ariel, gen yon nèg ki di m konsa se yon moun fou ou ye wi. Fè m konnen non moun nan. E de chantè pale. An, fè w konn non moun nan? W ap peye m pou sa? Si m ta fè w konn ki moun ki di ou s on moun fou a, w ap peye m? Konbyen kòb w ap ban mwen? 125 dola. 125 dola? Ki dola? Ameriken. An, ok. Dola ameriken? Ah, fò m ta pran yon ti tan refleksyon. Fò m ta reflechi avan. Ah, Moise, Ariel di l ap ban m 125 dola ameriken pou m di l ki moun ki di l se moun fou a. Sa w wè, m mèt di l sa, ou pa pè? Non, jamè. An, ok, ou pa pè? Ebyen, m ap di l wi. E, Ariel, Moise wi te di m sa. Moise ki di m sa wi frè m. Kisa w ap fè l? M ap trase yon egzanp. Ah, piga w al touye nèg la non menn. Kot sa l di a la ou gentan di ou pral trase egzanp lan? Piga w al touye nèg la non papa. Ki egzanp konsa w ap trase a? Nan prizon ou sinon anba tè. Ey, pastè Amel, kisa w di nan sa? Kòman w ka retranche bagay sa? Mesye!